jedi an, donk nou konnen jan sitiyasyon peyi an li menm li ye. Donk nou salye w Abelson, se yon plezi. Zanmi m, mwen salye w tou, se yon plezi pou mwen tou. Donk malgre sa fè kèk tan mwen avè w nou pa wè, nou pa kwaze, nou pa fè ti bat bouch. Men m plis ke santi m kontan, jodi an n ap gen yon ti bagay n ap fè ansanm k ap bon pou peyi a e k ap edifye peyi a tou. E jiskavan ke nou rive pi lwen, gen anpil moun ki toujou ap mande kiyès Abelson Gwo Nèg ye, ki pa konnen kiyès ki Abelson Gwo Nèg lan vrèman, pase w, fason ke w leve, ki kote w fèt, e nesans ou. Donk, jiskavan ke nou antre o fon nan entèvyou sa a, di nou non, pale nou un peu de kiyès ki Abelson Gwo Nèg la, ke anpil moun konnen sou non Saj. Abelson Gwo Nèg se pitit Pòtoprens, m fèt nan lopital jeneral 14 fevriye 83. E manman m Marie Bernard, papa m Abelard Gwo Nèg, tou de mouri, manman m mouri lane dènyè. Gwo Nèg Abelson fè etid primè l Tertulien Guilbaud ak lise Pétion. E m fè segondè Dèlma, nou vin fè filo nan Louis Mercier. E Gwo Nèg Abelson se yon jèn donk ki entegre lapolis, ki te entegre lapolis, e ki konpoze nan lapolis an 2005, ki vin rive fèmen an 2008 e gradye kòm polisye an 2009. Men pandan pakou m nan lapolis lan, m te pwofite antre ekòl de dwa avan menm ke m te al nan lapolis. Donk, nou te swiv yon ti kou nan kominikasyon e jounalistik, tou sa. Apre sa, donk, nou te antre ekòl de dwa Gonayiv an 2011 e nou tèmine an 2015. Men, vi avèk kesyon ekonomik epi monte desann transfè e PNH lan, jiska mentnan, potko janm gon nou potko janm konsantre n donk pou n te soutni nan Gonayiv. Men depi 2015, nou fini ak kesyon syans jiridik nan fakilte École de droit de Gonaïves. Gwo Nèg Abelson, pandan batay sendikal la, nou konnen ki te kòmanse an 2019, e touswit aprè revokasyon enjis e abitrè lan, Gwo Nèg Abelson te antre ISNAC, kote ke n t al etidye jounalis, epi nou te pran animasyon prezantasyon, ke nou te sanse boukle animasyon ak prezantasyon an, se sèlman jounalis lan nou potko fini ak li. Donk, Gwo Nèg Abelson se youn nan jèn ki respekte moun, e mwen se sizyèm pitit manman m, donk manman m gen 7 pitit, e m se sizyèm pitit lan. Donk papa m gen plizyè li menm, li gen lòt pitit deyò. Donk Gwo Nèg Abelson se youn nan moun ki respekte moun, e ki saj, ki renmen moun, e Gwo Nèg viv vi l yon fason, donk pou l pa t janm yon fwa nan vi l te an kontravansyon ak lajistis. E pandan 38 an, 38 an n ap swiv, Gwo Nèg pa t janm yon fwa nan vi l te konn enplike nan anyen ki dwòl, jiskaske pou konviksyon batay mwen, e pou batay byennèt polisye yo ak popilasyon ayisyèn nan, n te vin sibi yon arestasyon abitrè e politik, donk ki fè nou pase 8 mwa 18 jou nan prizon. Ok, e jiskavan ke nou pral antre nan pwen sa tou, men jiskavan ke nou antre nan pwen sa Abelson, di nou, kijan eksperyans ou nan lapolis lan, kisa sa di pou ou? Pasaj ou anndan enstitisyon PNH lan, kisa sa di pou ou? Nòmalman, se te toujou rèv mwen e pou m te pran yon fòmasyon polisyè ou militè. Donk se te toujou rèv mwen pou m te sèvi peyi m atravè youn nan 2 enstitisyon sa yo. Donk chans pou mwen an 2005 pandan m ap fè filo m te vin enskri nan lapolis. Donk se nan lapolis ke m te jwenn chans mwen paske pa t gen lame alepòk. Donk Gwo Nèg Abelson fè anpil eksperyans. E anviwon 15 transfè. E se pa transfè n te pran paske nou te yon polisye ki demiple oubyen tibilan jan ke n kapab di l lan. Se paske Gwo Nèg Abelson, depi avan menm ke m antre nan lapolis, donk gon seri de bagay ou konn ap di de polisye. M te toujou di mwen menm enstitisyon sa ke mwen m anpil la, m potko ladann, m te di jou m ladann, m sipoze yon egzanp pozitif pou enstitisyon an. Paske m raple m an 95 e apre soti premyè pwomosyon lapolis lan, gon polisye ki te vin nan zòn nan, ki te abite nan zòn nan, papa l te nan zòn nan, lè misye vini, epi n ap manyen misye, misye te di m, kèt, èske w renmen inifòm nan? M di wi. Misye di w ta renmen vin polisye? M di wi, m ta renmen vin yon bon polisye. Se te an 95, e n ap gade kèlke ane pli ta, ann di on 15 an aprè, 10 an, 95, 2005, 15 an aprè, donk 10 an aprè, de 95, 2005, m enskri, 10 an aprè, Gwo Nèg Abelson konpoze nan lapolis, li bon e n fèmen an 2008. Donk anpil eksperyans. Travay nan Nòdès, m fè 2 zan Nòdès, Ferye, Karakòl, Mont-Òganize, Miragwàn, m travay ladann, m ap travay Miragwàn kote ke n ap gade yon dwàn, gen de moun, gen bagay yo di k ap fèt nan dwàn nan, polisye pral nan dwàn pou al dèyè sipò moun nan dwàn, men jamè Gwo Nèg Abelson. Donk m te toujou aksepte nan djòb pa m nan pou m viv avèk kòb leta ap ban mwen an. M konn fè jounen pandan m ap travay Miragwàn. Donk se jis 2 zè, 3 zè, lè m pral fè nay m ap achte on pen a sosis pou m manje. Gen yon dam sou kote a k rele Mari k konn vann manje, donk m fè abòdman manje nan men l. Lè n ap gade pa rapò avèk depans syèk lan, donk m konn senplifye l, gen de lè m achte manje, gen de lè m aranje m, se yon ti pen a sosis, m manje. Menm jan lè m t ap travay la sou Dèlma, nan Gérald Bataille. Donk, nèg ap avèk 25, 30 pèmi nan men w, chofè ap ofri w lajan, ou pa gen kòb pou manje, poutan w ap di chofè a leta peye w pou sa. Poutan ke sa se yon pate 7 dola m achte, m manje mwatye ladann nan maten, m kite mwatye pou m manje aprè midi. Se youn nan bagay ki te fè m mal pandan m nan prizon an. Se pa t pasaj lapolis lan paske m t aksepte soufri, m t aksepte fè djòb mwen avèk respè e dignite, men se paske gon gwoup de moun ki pa konn kiyès ki Gwo Nèg Abelson nan, ki sakrifis Gwo Nèg Abelson fè pandan l nan djòb sa. Ou ka pral gon polisye k apèn sòti de twa mwa, l ap woule machin, l ap byen viv, sa se chans pa l. Yon polisye gen dwa gen 10, 15 an, li pa fè pwofi sa. Konsa l gen dwa gen 10, 15 an, li fè yon pakèt pwofi. Donk sa pral depan de polisye an, kòman l ap jere tèt li, kòman l jere sa ke yo ba li lan. Si n pran egzanp yon polisye tankou Gwo Nèg Abelson, k ap k abite Kafou Fèy, k abite Pòtoprens, ki pral travay jis nan Nòdès. W ap peye plizyè kous moto, plizyè kous machin, depans ou kite lakay, donk kòb sa l p ap janm kab reponn ak bezwen an. Piske konstitisyon an li di w, donk kèlkeswa moun k ap travay, donk kòb w ap touche a, ou ta sipoze jwenn ladan l pou fè ekonomi, peye transpò, tout bagay. Donk si menm jan mesye yo te konn, yo panse pou direktè depatmantal yo, pou yo gen lojman, pou yo gen yon seri de lwazi, donk lè ke yo gen pedi yon seri de bagay, yo te dwe panse pou ajan tou, donk ki ap pran transfè yo. Donk anpil bagay, pa egzanp, mwen viv nan Nòdès, m fè yon jounen avèk yon ti spageti, kote ke m gen kòb nan men m, m pa ka jwenn manje pou m achte, se te mont òganize. Sa vle di m te vin yon kote m vin mèg. Aprè midi oblije se yon griyo, yon machann griyo kochon, m oblije ale pou al achte 40 dola avè l. Ou p ap jwenn bannann bagay non, mezi vyann nan, grès pou oblije manje, paske ou p ap jwenn manje pou manje. Donk, gwo nèg anpil eksperyans, rive Mapou e sou Sidès, pou sa m konnen m viv Mapou, m rive yon kote, mesye yo te rele dèyè m. Mesye yo te mande pou m pa t kite Mapou, paske se mwen menm ki oblije fè nèg yo al achte bagay pou m fè manje, m fè 2 jou m pa manje. Twazyèm jou m di mesye m pa kapab. Jwenn pen mwen, jwenn fèy, m fè yon soup, apre sa vle di m pete yon diri kole, nan demen m fè spageti, sa vle di chak jou m fè manje nan de twa jou m fè Mapou an. Polisye yo te menm pa t vle m transfere paske yo te wè enpòtans lòt bagay. Donk nou pase anpil, nou pase anpil. E la Miragwàn, pou sa k ap pase Miragwàn jodi an, m raple m kisa m viv Miragwàn nan peryòd 2013 e 2014, Chalon, anba fò, e sa nou pase sou dlo a tou avèk vòl klandesten, sa m konnen m raple m yon lè mesye m fè depi midi m sou lanmè jiska 11 è 45 di swa, donk nou t ap swiv yon seri de bandi, yon seri nèg ki te vin fè yon vòl klandesten sou lanmè a e nou te rive apreyande mesye sa yo, e m ap di apre tout operasyon reyisit nou pran bandi, nou pran zam, ebyen glwa pa t janm vini pou gwo nèg Abelson. Donk ki te fè tout pakou sa sou lanmè pran bandi yo pou m te menm jwenn yon lèt felisitasyon. Ebyen se konsa l toujou ye, lè w fè sa ki bon an ou p ap jwenn bwavo, nenpòt ti erè, nenpòt ti erè w fè, donk yo prè pou blame w. Aprè tout pakou ke ou eksplike nou ke ou fè andedan lapolis lan, èske ou te janm atann, ou di mwens ou te di met nan tèt ou ke yon jou ou te ka pran prizon e ke ou te pran la? Jan ke tout moun konnen nan ki kondisyon ke ou te pran prizon sa. Bon, yon fwa nan vi m, m pa t janm met nan tèt mwen ke Gwo Nèg Abelson te ka al nan prizon. Men touswit, pandan nou antame batay la, gen yon grenn bagay youn nan responsab kominikasyon an te di, lè ke mesye yo te chwazi m kòm pòtpawòl, yo te di batay sa l pa piti. Donk, gen prizon ladan l, gen mawon ladan l, gen lanmò ladan l. E donk, kòm se te toujou rèv mwen, jan ke m te di l lan, batay pou byennèt polisye yo, batay pou byennèt peyi an, m te di misye m prè. Si chak grenn Ayisyen ki gen konviksyon ki ka batay, ou pè prizon, ou pè mouri, ou pè mawon, ebyen sè ke Ayiti n ap remèt li bay bandi, n ap remèt li bay tout nèg pou fè sa yo vle a. Donk, malgre misye te di sa, mwen m te pran l ak fòs ak kouraj, m te di Gwo Nèg Abelson p ap foure kò l nan anyen ki dwòl. Donk, m ap kontinye fè travay mwen jan pou m fè l, m ap mennen batay la jan pou m mennen l. E n ap wè jiskaske mwen pran yon prizon politik, m pran yon revokasyon abitrè e enjis pou konviksyon batay mwen. Poukisa? Se paske Gwo Nèg Abelson yon fwa nan vi l. Si, m panse pandan tout peryòd pèsekisyon an, si misye te jwenn foto m yon fwa, m te konn nan mouvman fantom oubyen m te nan bagay e teori jan ke yo te di l lan, monchè pa t ap gen dlo pou lavi m. E mwen menm tou, ak konsyans mwen, si m te konnen yon fwa nan vi m, m te konn enplike nan yon bagay ki sal, m pa t ap kite fanmi m, zanmi m, jounalis, moun sou rezo sosyo, fè batay pou yo mande liberasyon m. M t ap sèlman ekri yon lèt pou m di wi, jodi a m ap peye pou sa m fè. Ebyen m pran yon prizon pou konviksyon batay mwen, Gwo Nèg Abelson. M pa di m se meyè polisye enstitisyon an te genyen, men m se youn nan meyè polisye enstitisyon an te genyen, paske nèg pa ka pwente m di dwa nan anyen ki dwòl, nan anyen ki sal, pandan anviwon 12 an m, nan 12 ane m nan enstitisyon an. E jiskavan ke m kite lòt kòlèg la poze kesyon, e kesyon, m p ap di dènyè kesyon, men youn nan kesyon ke m genyen, kijan sa te ye pou ou? Kijan tretman akèy lan te ye pou ou andedan Penitansye Nasyonal Dayiti? Mèsi zanmi m. Pa ka gen bon tretman anndan prizon. Depi w di prizon sitou Ayiti, ou imajine w ou menm ki pa nan prizon, ou wè kòman w ap viv. M pa bezwen di w pou moun ki nan prizon yo. Donk, sou menm kesyon sa, m tou pwofite salye tout prizonye nan penitansye espesyalman prizonye nan 4 kwen peyi Dayiti, espesyalman prizonye nan penitansye yo, mesye nan admisyon yo, donk m salye nou, frè polisye m yo. Kòman akèy lan te ye? Nan yon premye tan, rive anndan penitansye, w ap gade pwòp polisye k ap travay anndan an, donk mesye yo te ban m yon akèy chalere. Akèy chalere a se pa nan sans pou yo te di yo kontan mwen vin nan prizon, men yo kontan paske Bondye prezève lavi m, se pa asasinen yo asasinen m, se nan prizon m vini. Paske anpil nan yo t ap ede m remonte moral mwen, yo t ap konseye m. E laprèv an è byen grand, e jodi m fin antre nan prizon, nan demen, yon gwoup de polisye met tèt ansanm, mesye yo met kòb, yo menm k al achte matla, e pote pote yo te pote dra bagay lakay mwen pou m dòmi, mesye yo k achte matla ban mwen, epi mesye di monchè men sa kenbe nan men w, nèg ap felisite, nèg ap di monchè kouraj kenbe la, gen sa nan batay la, ok, prizon ladann, mouri ladann, mawon ladann, di mèsi Bondye. Se nan prizon ou ye, paske alepòk Gaby potko viktim pou yo te di gade entèl se mouri l mouri. Donk mwen m sanse premye nèg, youn nan nèg ki viktim apre Pascal pou batay sendikal la. Ebyen akèy la li te chalere jan ke n di an, men pi devan l pral chanje. Li pral chanje pou kisa? Se paske Gwo Nèg Abelson, m pa renmen wè lè y ap fè moun enjistis. E pandan m nan prizon, m vin ap gade tretman y ap bay prizonye yo, fòm manje y ap bay prizonye yo, lè pou yo ouvè pou prizonye yo benyen, lè pou prizonye yo jwenn ti lwazi, donk pa gen sa. Tretman sa te vin touche m. E sa te vin fè mwen menm anndan prizon an m te vin kòmanse ap pale kote ke menm polisye konn vin ap di se alèz m alèz, se tèl, se byen m twò byen, se tèl bagay, fò boure m tèl kote, tèl kote. Donk, gen yon polisye ki te di yon bagay, Depi ke ou la, pa gen sipèsta, pa gen dis, pa gen dat. Men Gwo Nèg Abelson ki te gentan konnen, li menm, prizon ke l pran, l pa t fè anyen pou l te vin nan prizon. E lè m gade m wè tretman prizonye yo ap sibi anndan penitansye, gen de jou yo pa ka jwenn manje anndan. E mwen menm pafwa m konn oblije di madanm mwen lè l ap fè manje, se nan yon gwo bòl. Se nan yon gwo bòl m fè l vre, mwen se pa manje m manje diri an vre, si sèlman m gen dwa manje grenn bannann nan vyann nan, epi tout manje yo se pou m bay lòt prizonye ki ozalantou. M konn fè ap pote 2 sachè pen pou mwen, se yon fason m kenbe youn pou m bay lòt prizonye ki pa gen. Donk, tretman li inimen. E depi m di li inimen, n gentan konprann. Gen manje mesye yo konn bay, w ap gade, menm yon chen, ou met manje a devan l, li p ap manje l. Si w ap gade gon manje pou Ayisyen di monchè, pou m manje l, ban m teste l sou yon chen pou m wè. Ou bay chen an l pou w wè si l ap manje l. Chen pa manje l. Donk, pafwa, dlo konn koule nan zye m, e sa konn fè m pale a mesye yo trè trè di. E m te menm rive e direktè prizon an, m te di misye, donk mesye, si se manje moun yo pa ka fè, kòm mwen menm mwen gentan nan prizon an, mwen m leve nan manje, manman m se restoran l te genyen, donk mwen m prè pou m ba nou sipò anndan kwizin nan, pou m ede nou prepare manje a on jan pou prizonye manje. E m te di direktè prizon an, asavwa de Julien, sa. Donk gon kote m ap pale, misye te menm montre m pou l te di monchè, e si m santi m on jan bagay, gen manje pou polisye, gen manje pou bagay, si m ap ka manje, m di non, se pa manje m vin manje la. Men se tretman y ap bay prizonye yo ki pa fè m plezi. Donk, yon nèg k ap batay, ou se moun, gon tretman wè y ap bay yon lòt frè. Paske menm pandan tout pasaj mwen nan lapolis lan, m pa janm fè moun enjistis. M pa di m pa arete moun. M pa di m pa frape moun. Oke, men m te toujou di Bondye, lè yo te ban m premye zam ke yo te ban mwen ki se mas 50 lan, m t al legliz, m te di Bondye, men sa m vin avè l antre legliz la, l bò kòt mwen, epi m ap priye m met men m sou li. M di Bondye pa janm kite m nan pozisyon pou m prete sa sou yon moun, donk pou m pete bal sou li. E moun pral sezi, pandan 12 an m nan lapolis lan, sa poko fèt yon fwa nan vi m jiskaske m kite enstitisyon an. Yon fwa m te mennen yon polisyon pandan m te Malpas an 2010, m ap kouri dèyè yon machin, epi kouri, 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 m prale m degene pou m bobo, nèg la bay, men se te yon sispèk. Epi lè ke n pwente pou n pran misye, menm kote a, vwa a ki di m non! Zam, zam bloke. M pa bay. De twa jou apre, m pase m al di, donk imajine w ou te di pou pa janm nan sitiyasyon pou pwente zam sou moun pou tire. Ebyen, anojou, jiskaske m remèt zam, m pa nan enstitisyon ankò, m pa t janm mete m nan pozisyon pou m fas ak yon moun pou m rale zam pou m pwente sou li. Ebyen, eksperyans anndan penitansye, se pa bagay m ta di pou yon jèn, granmoun, timoun sa l te ye a pou ta fè l, piske gen prizon pou timoun tou. Paske tretman an, li pa bon, li inimen. Priver quelqu'un de sa liberté, nou konn kisa l di. Jodi an, Gwo Nèg Abelson deyò, m ka itilize telefòn mwen jan m vle, m ka pale ak moun mwen vle, m ka mache manje sa m vle. Men anndan penitansye, menm yon bagay ou anvi manje, Ou konnen kon ti papye, ou di fanmi w, pote tèl kad, tèl manje pou fè tèl manje, oubyen achte tèl bagay pote pou ou. Donk, li pa rive vin jwenn ou. Yo fè tounen avè l. Oubyen jan yo pote l ba w la, yo kraze l, yo petri l. Donk, tretman li inimen. Donk, se pou sa n ap toujou di yon jèn ki deyò a, yon moun ki deyò a, toutotan ke ou kapab evite wout penitansye, li t ap ankò bon. E menm jan tou, n ap di otorite jidisyè yo, fòk yo bay jistis lan, fòk yo. Menm jan il est dit, et la justice élève une nation. Donk fòk mesye yo aksantye sou sa, pou yo sispann fè moun enjistis, pou boure moun nan prizon, nan penitansye. Sitou lè w ap gade anba penitansye, m te kite l prèske anviwon 4000 moun. Nan prèske anviwon 4000 moun nan, donk gen plis ke twa ka ladan yo ki se de prizonye an detansyon prevantiv pwolonje. Sa vle di gen nèg ki fin pije pèn yo, jiska mentnan yo anba. Genyen tou Donk, ti sa l fè a, se yon bagay pou l te pase 1 an prizon, jodi a l sou 10 an, 12 an. Donk, lajistis dwe aksantye sou sa, panse avèk moun yo, paske vi prizon an, li pa bon, li inimen. Kounye a, Abelson Gwo Nèg deyò, e kisa, ki pwojè Abelson Gwo Nèg genyen, paske l pa fè pati de enstitisyon ankò, e, bon, m pa pral di fanatik, men, e kisa fanmi Abelson ka atann, ou dimwens ke ki lide Abelson Gwo Nèg li menm li genyen pou vi pa l? Nòmalman, Abelson Gwo Nèg, e apre liberasyon nou, jan ke m te pale avèk avoka mèt Anel Remy, ke m pwofite salye, menm jan m ap salye tout militan ki te sakrifye yo, militan Channmas, militan Kafou Rezistans, jounalis, moun Kafou Fèy, chofè moto, e mesye Pierre Espérance, e atravè rnddh, ke m konnen ki t ap fè yon gwo batay pou mwen, menm jan tout lòt avoka, mèt Caleb Jean Baptiste, e ki te nan batay la tou. Donk, m salye tout mesye sa yo. Ebyen, Gwo Nèg Abelson deyò jodi a, menm jan m te di l lan, nou pa t fè anyen, nou pa t fè anyen pou n te nan prizon. Donk, prizon, pyès moun pa epanye l. Paske m te di sa pandan m anba. M te di si jodi a Gwo Nèg Abelson ka rive penitansye, pa gen moun ki pa pral penitansye. Sa montre m, ou pa t bezwen fè yon bagay, ou pa t bezwen fotif de yon bagay kèlkonk pou Leta met men sou ou. Ebyen, Gwo Nèg deyò a, vi ke n te pran prizon pou batay byennèt, pou batay polisye, pou byennèt peyi, ebyen nou di nou p ap bese lèbwa, batay la l ap kontinye. Donk l ap kontinye, il suffit ke nou jwenn dè jèn, nou jwenn dè lidè, dè moun ki gen menm vizyon ak nou, ki prè pou batay pou byennèt peyi an, pou di non, kesyon ensekirite an, fòk sa bani nan peyi Dayiti. Kesyon lavi chè a, fòk nou batay kont li. Kesyon gangsterizasyon an, fòk nou batay kont li. Donk Gwo Nèg Abelson renmen peyi l, Jodi a, nou deyò, nou lib, n ap kontinye batay pou byennèt peyi n. Nou pa gen pou n bese lèbwa. Gwo Nèg chwazi pa entegre lapolis ankò, pa fè demach pou entegrasyon lapolis la, paske n gentan konnen kòman l ye. Pil monte desann ki pral genyen, kisa k te ka rive n nan monte desann. Ou imajine w depi apre n fin remèt tout ekipman lapolis, ou pa janm wè yon wo eta majò donk ki chèche jwenn avè w, ki di monchè kisa k pase, donk kòman sa ye, yon pyès enpòtan tankou w, yon polisye de karaktè, yon polisye ki t ap byen batay, byen travay tankou w, poukisa w kite enstitisyon an, èske w pa ka bay enstitisyon an sèvis ou, sèvis, donk nan yon lòt fason, kòman w kapab kontribye, donk pou ede lapolis lan, e n genyen, se pa san rezon nou fè anpil rechèch, donk n ap kontinye mete konesans nan tèt nou. Donk Gwo Nèg Abelson deyò a, nou di nou p ap bese lèbwa, n ap kontinye batay pou byennèt peyi a. M te di l talè a, m di Gwo Nèg Abelson dispoze, disponib pou l kontinye bay sèvis li sou yon lòt fòm nan enstitisyon polisyè la. Konsa tou swit avèk sakrifis militan, fanmi m, moun Kafou Fèy fè, medya yo fè, donk anpil gaz lakrimojèn, anpil bal kawoutchou. Donk nou panse Gwo Nèg Abelson nou kapab toujou jwenn li. Poukisa? Nou al lekòl pou sa. Donk nou kapab reprezante popilasyon an. Donk, difèt, donk, nan diferan fason, ou ankò nan plizyè lòt estrikti, ou ankò enstitisyon kèlkonk. Jodi a la, anpil moun ap mande Gwo Nèg Abelson, èske n kapab jwenn nou sou sèn politik lan? M pa inyore sa. Poukisa? Paske m te toujou di l, batay byennèt la p ap kanpe, e l dwe kontinye fè wout li. Se pou sa, n ap di pi devan sa kapab rive ou wè Gwo Nèg Abelson kòm youn nan potansyèl kandida nan youn nan pòs elektif pou peyi Dayiti. E se pou sa n t al lekòl, wi, e nou pa kache sa, nou di l. Donk, objektif Gwo Nèg Abelson, plan Gwo Nèg Abelson, se kontinye batay la pou n di nou pral reprezante popilasyon ayisyèn nan o pli wo nivo. Yon fason pou n di, donk, si jodi a la n te polisye, gon seri de bagay yo te prè pou yo te met mizo nan bouch nou pou n pa di verite an, ebyen gen de pòs, gen de fonksyon nan peyi Dayiti, lè ke ou jwe yo, w ap jwe wòl sa yo, donk, m pa kwè nèg pral jwenn opòtinite, donk, pou yo met mizo nan bouch ou. Sitou si se pèp ki ba w yon manda pou reprezante l. Ebyen, donk, m di pèp ayisyen nan, popilasyon ayisyèn nan, donk, yo dwe kontinye fè Gwo Nèg Abelson konfyans, paske batay pou byennèt la, m p ap abandone l. E m konn soufrans moun nan geto yo, m konn soufrans moun nan katye defavorize yo, m konn soufrans polisye yo, m konn kisa y ap andire. Ebyen, n ap kontinye batay la, donk, o pli wo nivo ke nou kapab. Mèsi. Se te yon plezi pou nou te ansanm avè w aprèmidi a, Abelson. Donk, e zanmi mwen di w e mèsi tou frè m. E m ap di tout moun, donk, rete konfyan. Donk, youn ede lòt, menm jan m toujou di l lan, batay pou byennèt peyi an, batay pou konbat kont ensekirite an, se lapolis, medya konsekan, popilasyon an ki pou fè l. Se ansanm ann kenbe men pou n sove peyi Dayiti. Donk, mwen kwè nan chanjman, mwen kwè nan batay byennèt la. Pi devan, n ap jwenn Abelson Gwo Nèg sou yon lòt sèn, nan yon lòt ang, pou l kontinye batay byennèt la, paske nou p ap bese lèbra. Jan ke mwen renmen di l lan, se moun k ap batay ak konviksyon, ak diyite ki fè listwa.